Sa rele san prensip. Lè w ap viv yon kote, chanm ou se yon bagay ki prive ke li ye. Chanm ou se yon bagay ki entim, ki private. Ou pa sipoze antre etranje ladan l. Nan chanm kote ke w ap dòmi, w ap leve. Anplis ou monte live avèk fi an nan chanm ou, yon chanm ki chaje bri krankran. Fanm nan li menm li tèlman malpwòp, manfouben, salòp kòm atis, li avèk yon vye lès nan tèt li, ou konprann? Depi se atis ou ye, y ap kritike w. Se mache dwat pou yo pa kritike w. Ou al lakay yon moun, A yon ti mayo Topolino, bò Topolino sou ou, m pa konn si se yon ti mayo w ale nan dola, dollar store la w achte pou 2 dola. Ou gen yon ti mayo 2 dola sou ou, yon ti mayo, yon ti tèt mayo sou ou. Lè w pral kay moun, gon jan pou w ye. Anplis se yon atis ou ye, gon jan pou w abiye, gon jan pou w konpòte w. Se siy de respè. Se siy de respè. Ou monte nan yon live tou sal, tou sire, a yon vye lès nan tèt ou. Pa menm penyen. Yon ti bout, yon ti top sou ou, yon ti mayo sou ou, kankou ti mayo bò Topolino sou ou. Epi 8000 moun ap gade nou kòmsi de rien n'était. Nan 8000 moun sa ou pa konn ki zye enpòtan k ap gade w. Lè w se atis, m ap pale a rebèl nan kounye an, gon imaj ke ou dwe kenbe. Ou sipoze fè atansyon ok ou sipoze fè atansyon wi ti zèl mayo sou ou sipoze fè atansyon avèk sa wap met sou ou lè w se atis vwa pou al lakay yon moun nan eta sa m de wè w la. Lè w se atis, ou pa konn ki zye ki sou ou lè w pran lari. Ou pa sipoze pran lari. Alò, poutèt mwen di sa, m merite lanmò? Poutèt mwen di ma atis sa se yon atis ki manfouben, mwen merite m se mò, ou p ap reveye mò? Poutèt mwen bay yon verite, m di w non sèlman chanm ou sal, Natacha, Chanm ou chaje bri kankan ladan l, dezyèm ou pa t sipoze envite fi an nan chanm ou. Li te ka vin lakay ou, ou resevwa l nan salon lakay ou. M pa kwè kay ou a pa gen salon. Ou te gen dwa resevwa l nan salon lakay ou. Men anndan chanm ou, yon chanm ki chaje bri kankan ladan l, ki pa netwaye, poutèt sa m merite lanmò?